M salye tout moun, maten an, m vle n fè yon ti eksperyans avè m. E m panse kilè l ye la? Li ka petèt yon, m gade kilè l ye. 7h39, m pral travay. E m ap pwofite montre nou kijan lari a ye Gran Gwav, sitou nan sikilasyon yo, timoun lekòl yo, tou sa. E la m ap soti nan ri Dipò. Ou ka montre moun yo ri Dipò a. M ap soti nan ri Dipò a la. E pou moun ki konn Gran Gwav trè byen, kòm m pral travay ka Pastè Mak, m ap oblije vire nan Bouk Anglè a pou m ka desann nan ri Sen Franswa. E konsa pou m ka desann. M panse li p ap twò long. Li pa yon videyo k ap twò twò long tou. Men ou konnen zòn ri Dipò avèk ri Bò Tonè an, donk yo pa twò twò long pa rapò avèk travay mwen. M panse petèt 2, 3 minit. E men nou pral gade pou nou wè. Nou pral desann nan ri Sen Franswa a la. Pou nou montre w kijan eksperyans lan ye le maten, lè m pral travay sitou paske jan anbouteyaj la ye, jan Gran Gwav kounye a vin yon vil ki ekstrèmeman okipe. Lè m di ekstrèmeman okipe, se pa rapò avèk kantite moun ki vin genyen nan kominote a kounye a, kantite moto, taksi moto ki genyen, moun k ap fè ti degaje nan vil la, kantite biznis ki genyen nan kominote a ki vin fè ke donk nou yon kominote ki ekstrèmeman chaje kounye a. Youn nan bagay ankò, nou vle ke lameri, mwen m souvan di sa, mwen menm Frantzo Jean, mezanmi, gen ekip machin, depi yo pa fè tan, alò, depi yo omwen gon 3 mwa nan wout lan, fò yo retire yo. A depi l bloke sikilasyon an, retire l, paske li pa gen kenn itilite nan wout lan ke bloke pasaj wout lan. Ou konprann? Donk, gon pakèt karkas machin, donk, mwen m toujou di m pa wè poukisa moun yo kite yo nan lari a. Ou konprann? Donk, e sa li ekstrèmeman enpòtan pou bay. Bon, gade yon konstriksyon. Ou wè sa, moun nan fin fè l epi li retire sab la. Donk, sa se byen. Moun konnen k ap fè l la tou, m konnen se yon òm de byen. E pa nèg k ap fè nenpòt bagay, k ap okipe vwa piblik lan. Donk, n ap kontinye. Ou wè kote yon moun e double m adwat. Donk, si m pa t gen vijilans, m te ka annik fè yon kout volan epi mwen m frape l, sa w tande a, pwoblèm. Donk, n ap kontinye avèk wout lan. Donk, maten an la, nou ka remake gen elèv nan lari a. Li konn pi chaje. E kòm ou konnen li yon ti kas prèske ta, paske li prèske 8 è, donk tout elèv gentan prèske rantre nan lekòl yo. Se kèlke ki poko fè sa. Ok, youn nan remak ke m vle fè. E kòm riyèl sa an chantye, sa ka, ou ka petèt wè pa gen anpil sikilasyon nan zòn sa. Men se yon zòn ki ekstrèmeman danjere ke lè yo fin ranje wout bò kay mè a, m panse ke lameri sitou dwe gade kijan yo kapab mete yon moun la pou jere kesyon sa. Paske li pral gen anpil sikilasyon e li pral fè anpil dega tou. M tou di sa, ou konprann, paske e avèk kantite moto le maten k ap travèse pou kouri mennen timoun lekòl kay mè a oubyen kay Maranatha, donk li pral yon pwoblèm. Aktyèlman la, n ap pase devan lopital la, nou wè. Moun yo pran bò nan wout lan, yo mete bagay yo, y ap vann. Epi yon garaj nan lòt bò a. Donk moun yo bloke lari a konplètman. Donk, mwen m panse, a mèt repriz mwen m souvan di, alò m alète sa, e daprè sa m konnen tou lameri pale avè yo, fè yo konprann ke yo pa dwe chita la, men sa pa gade yo. Ou konprann, sa pa gade yo, yo kontinye rete nan espas la e mande w poukisa. Donk, e bon, ann pran machin konsa. Ou konprann? Wè, machin moun nan fin fè aksidan, wè kote l mete l? Sou twotwa a. Poukisa? E l kwè l ka fè 4, 5 an la, yo pa janm retire l. Bon, mesye sa ankò, li pran ekip moto, li mete nan lari an. Li okipe tou lè de vwa yo. Ekip, m pa konprann. Donk, m panse omwen otorite kominal yo dwe fè yon bagay pa rapò avèk koze sa yo. Gade, Moun nan okipe twotwa la. Li fè biznis li kareman, li okipe twotwa la. Ou wè kot timoun yo ap pase? Bò machin mwen an, paske yo pa gen kote pou yo pase. Se yon bagay ki ekstrèmeman danjere. E gen de nèg ki fou k ap kondwi nan lari an, yo pa bezwen konnen y ap frape timoun sa yo kareman. Epi m yon lòt koze ankò. E vre e moun mwen, men li pa fè okenn sans pou okipe tou lè de vwa twotwa yo. Pa wè l fè okenn sans. Konprann? Chèche yon kote pou mete pakin nan, donk pou mete machin ou yo, paske okipe vwa la, li pa bon, paske moun yo vin twouve sa nòmal le fè ke yo okipe twotwa la epi anpeche elèv lekòl yo mache. Gad kote yo pran yon machin yo pakin li. Konprann? Moun yo okipe twotwa la pou jwèt. Poukisa? Paske pa janm gen otorite ki di yo anyen. Ou konprann? Sa. Ok. Donk, ok. Yeah, so, yeah, n ap gade, nou wè kijan elèv yo ap mache sou wout la. Poukisa? Paske zòn nan okipe, swa twotwa la okipe, swa moun ki mete sab. Konprann? Menm jan mwen avè, m pale avèk direktè Eco-Eda, m di l fòk li aprann timoun yo pou yo mache sou twotwa la. Pou yo mache sou twotwa la, paske sa ekstrèmeman enpòtan. E nan moman lè lekòl ap lage oubyen lè lekòl ap rantre, donk li trè difisil. Gade yon ti tonton. Li trè chèlbè, konprann? Li sou twotwa a, l ap mache li menm. Donk sa, omwen l bon. Men ou wè machin pi devan tou. Sou twotwa l mete pye. Donk, e sa yo se de bagay ki merite a korije e ke m panse ki te kapab itil kominote a. Lè tout moun pran responsabilite yo, yo di tèt yo ke kominote a se pou nou li ye, e nou dwe renmen l e nou dwe pwoteje l tou. Ou konprann? E pou nou li ye, nou dwe renmen l e nou dwe pwoteje l. Donk, pa rapò a kantite moun k ap viv Gran Gwav kounye a, donk nou pa ka gade kominote a konsa, gade ki planch yo mete sou twotwa la, anpeche timoun yo mache sou twotwa la. Sa pa fè okenn sans. Konprann? Sa pa fè okenn sans. Antouka, m pral rantre. E m ap swete ke videyo sa li itil. E videyo sa m pa fè l pou m deranje pèsòn. Men m fè l omwen pou kapab alète moun ki konsène yo, pou ke yo kapab vrèman pran les décisions qu'il faut et les décisions nécessaires. Ok? Bye bye.